Gade videyo sa avè m. Jean Rabel benefisye de 377 milyon de goud. M tande moun yo ap di Angelo gen 50 milyon de goud nan men l, non. Jean Rabel gen 377 milyon de goud. 377 milyon goud, se kòb sa ki bidjetize pou wout Port-de-Paix Jean Rabel. Selon enfòmasyon k ap sikile sou rezo a depi plizyè semèn, genyen 50 milyon goud ki ta deja disponib pou kòmanse avèk twonson wout sila. Lakay Media debake nan direksyon depatmantal ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon pou n ka gen tout detay konsènan konstriksyon wout sila. Selon enjenyè Angelo Horacius Joseph, genyen efektivman yon sòm ki deja disponib e se yon wout ki dwe fèt sou 3 lane. Avèk li, nou pral genyen tout detay konsènan wout sila ki, selon direktè lan, se pou la premyè fwa wout Jan Rabèl la andedan bidjè nasyonal lan, e sesi se gras avèk travay li. Li pale n don dokiman 80 paj ke l elabore ki pèmèt ke gouvèneman an dakò entegre wout sila andedan bidjè nasyonal la. Zanmi entènot, Lakay Media toupatou pou enfòme w e jodi an, nou pral panche espesyalman sou konstriksyon wout Port-de-Paix Jean Rabèl, on fason pou kapab genyen tout detay yo, piske la nou deja nan direksyon depatmantal lan pou n vin chache enfòmasyon pou ou. Kite nou remèsye ou menm ki toujou konekte. Ou gon grenn bagay pou fè, se abòne, abòne ak Lakay Media, paske nenpòt kote enfòmasyon an ye, nou dekrete lapèmanans, n ap vin chache l pou ou. 377 milyon goud, se montan sa a ki disponib pou wout Jan Rabèl la. Ann al chache detay pou n konnen ki lè, ki kote, kòman konstriksyon wout Port-de-Paix Jan Rabèl lan ap genyen pou fèt. Ann ale. E tout lè m vin la, m te toujou gade wout Jan Rabèl la. Wout Jan Rabèl la se 44 kilomèt. Pifò moun panse ke pou si w se yon bon direktè depatmantal Pòdepè fò w leve fatra, ou leve fatra epi w al sou wout Jan Rabèl la, ou grate l, ou retire labou. Se sa ki yon bon direktè depatmantal. Lè m gade wout Jan Rabèl la, mwen panse ke li pa ka gen yon repons lokal. Sa m fè, mwen chita, nou monte yon dosye de prè de 80 paj ke nou soumèt li o ministè de travo piblik. Travo piblik dakò a dosye a, li di li enpekab, yo voye l ba ministè planifikasyon, ministè planifikasyon voye l ba finans e kont teni de enpak dosye a, de enpòtans dosye a, yo asepte finanse l. An dotre tèm, depi ke wout Jan Rabèl la egziste, depi ke Leta egziste, se pou la premyè fwa ke yon direktè depatmantal mete wout Jan Rabèl la lan bidjè nasyonal la. Sa vle di lè yon wout lan yon bidjè nasyonal la, w achte yon gazolin, y ap pran yon ti kòb sou li pou Jan Rabèl. Y ap fè paspò, y ap pran yon ti kòb sou li pou Jan Rabèl. Ou fè lisans, y ap pran yon ti kòb sou li pou Jan. Kèlkeswa sa w ap fè a, Jan Rabèl benefisye. Jan Rabèl benefisye de 377 milyon de goud. M tande moun yo ap di Angelo gen 50 milyon de goud nan men l, non. Jan Rabèl gen 377 milyon de goud. E m kwè gon moun Jan Rabèl k ap plede pale, k ap di delege. Delege pa konn anyen lan bagay sa a. Le ministère des TPTC pa depann de ministè de enteryè. Si pou delege a gon enfòmasyon, se TPTC k pou ba li l. Le dossier constitué pour la route de Jean Rabel se yon dosye de 377 millions de goud, pami lèkèl gen ladan y ap prevwa pou yo fè yon pati de wout la an beton. Men, l ap echelone sur 3 ans. Premye ane a, ki se ane kounye a la, sa n ap fè, se de zòn ki vrèman, ki pa ka kenbe ankò. Si w pran Magranbwa, pa egzanp, si w pran Lasalin, pa egzanp, si w pran Fondiri, pa egzanp, se de kote ki kenbe. Sa yo nou pral sirelve wout la. N ap mete dè dren dekilib. Lè dlo a vini an amon, l ap pase anba vant wout la, wout la ap rete anlè. Èske travay sa yo se yon travay ou ka fè l menm si yo mete kòb la? Non. Gen dè pwosedi de dekesman. Kisa sa vle di? Letan ke n pran pou n prepare dosye a avèk lè pou kòb la derape, nou pral gen 2 zan. Lè w voye l nan finans, finans di w pwofòma sa yo pa kenbe ankò, fò w al refè yo. Lè w fin refè pwofòma w pote l nan finans, yo di w antrepriz yo pa gen patant. Fò w refè patant pou antrepriz yo. Lè w fin refè patant pou antrepriz yo, kounye a w al pote l bay antrepriz yo, stòk antrepriz yo fini. Pa egzanp, dren dekilib ke nou pral mete a, ki koute prè de 4 milyon de goud, Konpayi Métayer ki se sèl li menm ki fè l, li pa pral fè l mete l la pou ou. Li pa pral fè l pou Leta. Se lè w pote kòb la ba li, l al fabrike l. Lè l fin fabrike l, li gen yon tan de matirasyon. Lè l fin fè tan de matirasyon, fò w ka transpòte l, li mande yon lòt tan. Answit tou, fò w si ke w ka pèmèt li rive. Fò chans pou nou, tout bis yo la kounye a la. Si w vle, w ka pase nan baz karenaj la, ou ka filme yo. Nou te gen lodè pou n ale. Chak kawotchou yon grenn lodè se 4000 dola US yo fè l. Donk, direksyon depatmantal TPTC a la ki gen 4000 dola pou tout ane a pou l fè antretyen ekipman, alòske yon sèl ekipman kawotchou l koute 4000 dola US. Si ke se te sou wout Jan Rabèl la m ta prale chak jou al grate, nou pa t ap bay rezilta. Mwen gonfle tout resous mwen nan al dèyè sa. Donk, ce qui veut dire, premye ane a ap gen 50 milyon, dezyèm ane a 77 milyon, twazyèm ane a près de 200 millions de goud, pami lèkèl, nan dezyèm, twazyèm ane a, lè n fin rezoud pwoblèm drenaj, pwoblèm kote k ap kale yo, gen près de 10 kilomèt wout ke n ap ka fè an beton oubyen an asfalt sou wout Jan Rabèl la. M panse se meyè bagay m te kab pote pou moun Jan Rabèl. Yo mèt kontinye soufri. Yo mèt kontinye pase mizè nan wout la. M ta swete moun ki konsyan sou wout Jan Rabèl la, ki ase eklere, pou yo kapab konprann pwofondè travay ki fèt sa a. Se pa annik ale grate l pou moun pa kole tout moun nan. Wi, nou grate n kole kounye a la, men kounye a la gen yon solisyon k pral fèt paske Leta oblije angaje l. E menm travay sa a m bezwen fè l pou RN 5, oubyen moun k ap vin ranplase m nan, li ta fè l pou Pòdepè Ansafolè, li ta fè l pou vil Pòdepè. Malerezman, se sa m fè, bon. Lòt moun k ap ranplase m a fè lòt yo. Alò, èske n deja gen yon deadline? Kilè nou ta dwe demare avèk wout Jan Rabèl? Si w pase deyò a la, w ap wè tout mekanisyen yo ap mete, w ap wè tout gwo kawotchou yo atè la, se kawotchou n ap mete. Mwen fè remak la. Ou fè remak la. Si w ale anba, w ap wè tout biz nou yo gentan la. Men biz sa yo pou transpòte wout Jan Rabèl la pa bon. Nou pa ka al lòt bò a pou lapli. Gwo tenbè ou kamyon jòn yo, se yo nou pral mete sou li. Nou deja an kontak avèk pastè Ulysse. Paske ki pwoblèm ki pase? Chak fwa yon moun pral travay sou wout Jan Rabèl la, ou ale ou fè yon semèn, ou ale ou retounen, ou p ap janm ka rezoud pwoblèm Jan Rabèl la. Se yon gade ay nou gade, kòm teknisyen, ki jan l pral fèt? M pral reponn kesyon w lan, wi. Se pa sèlman yon planifikasyon. Sa vle di nou pral abite Pòtaleki. Pou nou rezoud defi, nou pral abite Pòtaleki, nou jwenn yon antant a pastè Ulysse, pou teknisyen yo la. Nou pa ka ale plede kouri tounen, oubyen al dòmi jis sou Jan Rabèl, tan pou vini mobilize l pou yon tan. Kisa n ap fè? Nan zòn Magranbwa, pa egzanp, ki ka kenbe plizyè mèt kib do, je dis n'importe quoi, 150 a 200 mèt kib do, lè dlo a fèk vini, lapli tonbe, l ap tonbe lan gwo lak la. Answit, lè l kòmanse anpil, l ap monte. Lè l monte, l ap pase anba vant wout la, l desann nan plenn nan. 1, Non sèlman n ap itilize tè sa yo pou n sirelve wout la, moun yo ap ka itilize lak sa pou yo fè elvaj, pou bèt vin bwè dlo, e swit mete pwason ladan. De 2, y ap ka itilize lak sa pou yo lave, yo ka itilize l pou yo wouze jaden, yo ka itilize l pou timoun benyen kwa, oubyen pou l fè lesiv. Sa se 1. An menm tan tou, dlo sa k te konn vini k ap detwi wout la, nou transfòme l kounye a, l pral tounen yon èd pou yo, e an menm tan tou, dlo sa pral pase anba avan wout la, donk sè ke Magranbwa pral yon tris istwa. E nou gen 4 ou 5 kote n sible konsa, ikonpri dè dalo ki an peril e ke nou pral trete yo. Kilè n ap kòmanse? Aktyèlman, tout pyès de rechanj ke n te genyen yo la. Donk, n ap tann ke mekanisyen yo fin mete tout materyèl yo a pwen, paske lè w pral sou wout Jan Rabèl la, fò w fè sèvis, fò w chanje kawoutchou, fò w fè, lè w achte l nan konsesyonè a, li di w tann, se 15 jou, 22 jou l ap ba ou l. An menm tan tou, gen de kalite lwil pa genyen l isi, fò w tann li soti Pòtoprens. Lè l soti Pòtoprens, yo di w wout la bloke pandan 2 ou 3 jou, oubyen li bloke pandan yon semèn, ou oblije tann. Gen de founisè w al chèche de ekipman nan men yo, yo di w, pa egzanp, gredè nou yo la, tout gredè nou yo kanpe. Boulon pou vise kouto yo pa gen okenn kote genyen sou tèritwa ayisyen an la. Nou oblije voye chèche l aletranje pou yo vini. Se otan de detay ki fè n pa ka ba w yon delè, men m panse ke lan mwad me a la n ap derape kanmenm. Mwad me a la fò n derape sou wout Jan Rabèl la. E premye kote n ap derape se Magranbwa. N ap derape Magranbwa. Nou prale Labe pou n pran yon premye kouch materyo. N ap fouye lak kolinè yo pou n fè yon dezyèm kouch materyo. E dènye kouch materyo a, se menm materyo wè n mete sou wout la la, n ap mete l sou li, de fason ke pou Magranbwa tounen yon tris souvni.